Zanmi m yo, kòman nou ye? Salye nou chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Si w potko renmen paj la, fè sa e pataje videyo sa pou plis moun ka wè l. E lè n ap gade, nou gen yon gwo sipèsta nou pèdi nan mond evanjelik lan. E lè m ap gade pou la, pou antèman l fèt, mwen wè se maraton ke timoun yo fè ke pou yo antere manman yo. E sa k touche m ki fè m fè videyo sa, mwen menm etanke sitwayen e lidè evanjelik yo, m panse l pa ta bèl, se ta pi bèl moman pou nou ta ini nou epi antere sèvant sa ki t ap sèvi kominote a. Kote ki t ap chante, kote menm mwen m te konn jwenn rekonfò pa m nan chan yo. Pafwa gen de lè w santi w atriste, e w tande dam nan k ap chante, ke ou repran, ou reprann fòs e ou santi w vin yon lòt moun. Men, jounen jodi a la m gade m wè se maraton ke timoun yo ap mande pou yo fè. Sa fè m mal etanke yon Ayisyen. E dam sa pou travay ke l travay, jounen jodi a malgre menm si tout sa l ta fè ta pase nan maladi, men m panse lidè yo, menm konsène Leta ayisyen tou, yo pa ta dwe kite sa rive. Yo ta dwe kontakte fanmi sa epi antere dam sa. Paske daprè eskandal ki sot pete nan semèn ki sot pase a la konsènan pastè Gregory ki te choute sou Shoubou. M panse moman sa yo, se pa moman de youn choute sou lòt, men se moman pou lidè nou yo ta pran sa an chaj, yo ta antere sèvant sa. Paske li t ap yon bèl jès, paske li menm li t ap sèvi kominote a nan fason pa l, kote chan pa l yo, gen moun ki te konn retwouve yo ladan, ki te konn beni menm. Poukisa jounen jodi a, Leta, lidè evanjelik yo, nou kite se maraton ke timoun sa ap fè pou yo antere manman yo? M twouve sa li pa nòmal. Nou pa ta dwe kite sa rive jiske la. Kot gwo bishòp ki gen nan mond evanjelik la? Nou ka fè yon ti antèman sa. Ebyen n konn kiyès li ye deja. Se Francès Ebèze di Nèg Melon an. Pataje videyo sa pou plis moun ka wè. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.